Yo deja kòmanse jwenn ti enfòmasyon. Gen moun kòmanse pale. Se sa yo di wi. Adjè! Presyon pa piti non. Presyon pa piti. E 5 milyon pou Barbecue, 2 milyon pou Vitelhomme, 1 milyon pou Lanmò 100 jou. E m kwè ke gen kòb toujou sou tèt ni Izo ni Jeff Gaulois. E 5 nèg. Kiyès moun ki ka touche lajan an? Lajan ke anbasad la pwomèt la. Anbasadè a reponn, ann di, e, di, tout moun ka jwenn kòb sa a. Wi. Sof ofisyèl ayisyen ki gen responsablite aplike lalwa, donk tankou polisye pa jwenn kòb sa a, si se polisye ki pran misye, ki bay enfòmasyon an, si se yon moun ki nan gouvènman, si se yon moun ki nan lajistis, donk ou pa ladann. Si se yon ofisyèl ameriken, misye konfye bay Le Nouvelliste. E li t ap pale sou kouvè de lanonima, medam e mesye. E selon sa misye di, enfòmatè yo, yo kapab kontakte pèsonèl de lanbasad la, yo ka kontakte anbasad la, yo ka kontakte FBI, yo ka kontakte ICE pou pataje enfòmasyon yo an tout konfidansyalite, selon ofisyèl ameriken sa ki pale avèk jounal Nouvelliste epi kèk lòt medya. Misye di, Il n'y a pas de limite de temps définie pour le paiement de la récompense qui peut être en cash, en crypto ou en couverture de frais de relocalisation d'une personne ayant fourni des informations conduisant à l'arrestation des chefs de gang. Yo di pa gen yon tan limit pou yo bay lajan sa a. Yo ka bay li an kach. Hein, Vital? Imajine yon nèg pote 5 milyon dola ameriken ba ou. Non, non, non. Kisa pou 5 milyon dola ameriken nan? Kisa pou pote la? Non, non kanntè? Non, non. Li pa anpil, non? Li pa anpil, non. 5 milyon dola ameriken. Wi, li pa anpil, non. Se bwat, yon bèl bwat la, y ap mete l ladan l, wi. Poutan si se goud sa, yon kanntè pou yo vini. Hein? Yo ka ba ou l an kach. Yo ba yo an kripto, e kòb Moïse la, kripto monè. Oubyen tou, yo kapab pran kòb sa a, yo sèvi avè l pou yo deplase w, relokalize w, apre w fin bay enfòmasyon an. Enfòmasyon ki kondwi a arestasyon mesye yo. Yo ka bay kòb la an kach, Vital menm se kach la l ap pran. Yo ka bay li an kripto.